Senatè Joseph Lambert potko janm gen pwoblèm. Senatè Joseph Lambert potko janm gen pwoblèm. E se kounya m pap ba nou manti kalanbè grav. Tout sòti ou te wè Joseph Lambert t ap fè nan radyo, pasi pala, se te egzakteman pou lagalri. Tout pale anpil nou te wè Lambert t ap fè yo, se te pou lagalri. Li pa t ap kapab rive pi lwen ke radyo li te fè deklarasyon yo. Enben m p ap ba nou manti, nou pral tande koze pèp ayisyen. E m p ap ba nou manti, Joseph Lambert, li pa ka fè yon semèn pou l kontinye ap pale nan radyo de dosye sa toujou. Joseph Lambert pa ka fè plis pase yon semèn ankò pou l ap pale de dosye sa nan radyo toujou. E sa m ap di nou la, se pa jwèt ke l ye non. Lambert pa ka fè plis ke yon semèn pou l kontinye ap pale de dosye sa. Y ap vin fout kòd nan bra l kote m ap pale avè w la. Lèzetazini Damerik ap tande deklarasyon senatè Joseph Lambert. Enben yo genyen chaje dafè ameriken ki nan peyi Dayiti ki rele Eric Stromayer. Misye di w konsa ke peyi l lan, lajistis amerikèn, gen de dokiman byen monte, byen chapante, ki gen de prèv tanjib sou senatè Joseph Lambert k ap fè trafik dwòg soti nan peyi Kolonbi, rantre nan peyi Dayiti pou ale Etazini Damerik pandan 20 dènye ane ki sot pase yo. Senatè Joseph Lambert nan gwo difikilte kote m ap pale avè w la. Sa se yon lòt bagay, yon lòt dosye wi. Senatè Joseph Lambert gen yon pitit gason ki rele Bradley. Bradley Lambert. Brad, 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 Brad rete kan. Ti gason sa gen gwo konpayi lokasyon. Nou, sa pa enterese n pou n pale de li. Paske si les oligarques corrompus ka ap vòlò peyi a nan nivo sa, e si Lambert ta vòlò yon kòb li mete konpayi lokasyon nan peyi a, kèlke pa lajistis a wè sa, men sof ke l fè l nan peyi a. Men Lambert kòmsi se lè w ap vòlò lajan peyi a, epi Bradley ap bote l pa bout sak, li pral pran plezi nan gran klèb nan Las Vegas, li pral jwe kazino, li pral pran plezi avèk tout kalite, nan tout gran espas kote gen dè milyonè Etazini Damerik. Pandan w se pitit Lambert. Senatè Joseph Lambert genyen Bradley son pitit gason ke l renmen anpil paske pa bliye Lambert ekstrèmeman lèd e byen ke ou konn di moun pa konn lèd men sof ke vi kòmsi vizaj li ou kapab wè e son nèg ki ekstrèmeman kòmsi m ta di w vizaj lan pa abòdab dakò li enteresan men pa le fèt ke Lambert wè l fon pitit tankou Bradley e yo di l se pitit li jiskaprezan nou pa ka ale pi lwen ke sa. Bèl flannè, li gen lòt koulè paske Lanbè banalize koulè li, e minimize koulè li, e kòmsi m ta di w, e sa k fè l pran Bradley, li mete tout lajan ke l bwote nan peyi a, kòmsi a la dispozisyon Bradley. Enben lè Joseph Lambert, e sa m ap di nou la, petèt gen de moun ki ka jwenn lèt revokasyon yo wi rapid wi, franchman m pa responsab non, paske m se Enfo Bertho. Bradley gade papa l nan zye, ki se senatè Joseph Lambert. Bradley, premye pitit gason senatè Joseph Lambert. Sa m ap di nou la, mwen konnen gen de moun ki kapab jwenn lèt revokasyon yo. E onètman, m di yo pran responsablite yo. Bradley di, Papi, kisa k ap pase la? Bradley di Papi, kisa k ap pase la? E onètman m ap di nou sa, dlo soti nan zye senatè Joseph Lambert. Paske Bradley, li respekte papa l paske papa l fè l milyonè, papa l fè l gen anpil lajan, papa l fè l viv byen, fè l vwayaje nan nenpòt peyi ke l te vle an. Papa l mete l nan yon liks ki ekstrèmeman, kòmsi m ta di w, bagay tèt chaje. Li gen yon respè pou papa. Men kèlkepa, nivo tolerans lan pou timoun nan konn koz timoun nan konn depase yon limit. Enben Bradley travèse yon limit yè avèk papa l. Kote ke l gad papa nan zye, L ap di papa sa k ap pase la. Li gen de bagay ke l di, onètman, ke nou pa oblije, franchman. Onètman, Bradley di senatè Lambert, pou mwen menm m ap sibi de malpwòpte politisyen fè. Onètman. Sa se youn nan bagay ki frape senatè Lambert plis. Sa vle di kounye m ap pale avè w la, m ap di moun ki pwòch Lambert se ti te vèvenn. Ok, se ti te vèvenn. Se ba l ti dlo, paske Lambert se yon nèg kòmsi m ta di w ki konn gen, ki konn viv ti pwoblèm. Paske ou konnen, politisyen nan peyi Dayiti, le pli souvan ou toujou jwenn yo, swa yo fè stroke, yon bagay konsa, paske yo pa janm enjoy lavi yo. Paske yo viv nan kraze brize. Yo viv nan monte konplo pou asasine karaktè moun, monte konplo pou asasine moun. Sa vle di ke yo pa janm viv yon tan de lajwa. Kòmsi enjoy lavi yo. Lambert te fwase. E dlo sot nan zye Lambert. E lè Lambert ap gade pou l wè Bradley ki pa ka monte Etazini Damerik, Dèlma 42 twò piti pou Bradley, Breman nan Jakmèl, Lamontay Jakmèl twò piti pou Bradley, twò sal pou Bradley. Paske Bradley pa ka viv kote ki sal tankou Ayiti ankò. Li abitye avèk Lèzetazini Damerik. Li viv Lèzetazini Damerik, l al nan tout kazino. Li vwayaje l al Las Vegas. Y ap revoke moun wi, dezole, men se laverite. Bradley pa ka viv Ayiti. E sa ki pi di a, senatè Lambert ki gen pwopriyete an Dominikani, enben yo kreye kondisyon yo pale, pale avèk Bradley avèk tout sajès pou ta fè l travèse an Dominikani. Men kèlke pa, prezidan Luis Abinader e Joseph Lambert gen enfòmasyon an ke Lèzetazini Damerik gen deja kontakte prezidan dominiken an pou mande l kòmanse jere pwoblèm sa pou mwen. E se yon lòd ke Lèzetazini Damerik avèk Kanada pase la Repiblik Dominikèn. Nwa si blan, prezidan Luis Abinader ap respekte l a linanimite. Sa vle di ke gen de sanksyon ki pral pran kont moun sa yo ke Lèzetazini Damerik, Lafrans, Kanada sanksyone an. Yo pral sanksyone yo tou an Dominikani. E so, m p ap ba nou manti. L ap trè trè fasil pou l, alò, l ap fèt avèk plis rapidite an Dominikani. Paske politisyen dominiken an pa janm byen wè politisyen ayisyen yo. Paske yo wè kèlke pa, yo gen kè tou. Yo wè se mal y ap fè peyi a. Volim lajan ke w ap bote, vin envesti, vin depoze nan bank an Dominikani, epi y ap gade pou yo wè peyi w la nan eta sa a, yo gade yo wè pèp ou a k ap debake pa pil e pa makòn, vin pase mizè an Dominikani, e yo konnen se mizè y ap vin pase. Kèlke pa dominiken yo, kè yo fè yo mal. E m p ap ba nou manti, mwen gen yon zanmi an Dominikani, gen plis pase 25 an k ap viv an Dominikani. Se yon nèg ki gen tout fanmi li ki fèt an Dominikani, ok, sa vle di ke se de dominiken m mèt di ke yo ye. Sof ke misye abitye an Dominikani, men misye gen yon atachman avèk peyi m, paske misye se moun e moun peyi m. Se yon nèg ki reyisi ekonomikman. Misye tout zanmi l se zanmi dominiken. De senatè dominiken. Sa vle di gen de moun ke m konnen an Dominikani, se misye ki pèmèt ke m konnen yo. E fè m konnen, kòmsi m ta di w, pozisyon de politisyen dominiken vizavi de pwoblèm peyi Dayiti, ou di mwens, jan ke yo wè politisyen ayisyen. Onètman, m p ap ba nou manti, pa gen yon politisyen ayisyen ki janm welcome an Dominikani. Yo aksepte yo kòm de milyonè ayisyen ki vin envesti anpil milyon an Dominikani. Yo aksepte yo kòm de milyonè ayisyen ki vin depoze de santèn de milye de dola, alò de plizyè milyon dola ameriken an Dominikani. Pa gen pwoblèm paske w ap enjekte lajan nan ekonomi yo an. Men kèlke pa, yo twouve ke mesye yo pa gen kè imen. Yo pran yo kòm de kriminèl notwa. E m p ap ba nou manti, nan jou ki gen pou vin la yo, selon sa ke m aprann, pral gen kriye, pral gen anpil kriye, pral gen anpil plenyen. Paske tout nèg k ap malad nan peyi Dayiti, se sèl Ayiti sèlman y ap kapab rete, si gon te vèvenn, on te fèy, menm jan peyizan ap mouri anba maladi, pa gen lopital non, se konsa tout politisyen ayisyen ki patisipe nan krim, nan vòl, nan dwòg, se konsa yo pral rete viv nan peyi Dayiti. E kèlke pa mwen m toujou di bravo. A wi, ou kapab pa bat bravo pou sa, men mwen m bat bravo pou sa. Enben m p ap ba nou manti, senatè Lambert an difikilte, e senatè Youri menm, ka senatè Youri a, avèk ka Lambert a li menm, m p ap ba nou manti, se de ka tèt chaje. E m pral ba nou kichòy. Antretan, m ap anonse nou ke Latibonit gen masak. Popilasyon Latibonit lan, e yo fon pote boure, yo pran anpil bandi, yo rache yo a manchèt. Bandi yo an repons, yo vini yo tiye plis pase 6 moun an repons. E sa nou pral pale de li nan kad emisyon sa. E nou pral fè w tande deklarasyon senatè Lambert avèk senatè Youri, nou pral gen de kòmantè tèt chaje ansanm avè yo. Nou pral analize, e jodi a m ap di nou konsa ke nou gon emisyon tèt chaje ansanm avè w, pou ou dwe pran tan w, pran san w, paske ou pral gen kichòy nan men w. E nou pral pale de dosye asasina Eric Jean Baptiste. Nou pral gen enfòmasyon. Rete la. Gwo palto, gwo bawon ki nan bank nan peyi Dayiti, yo gen kè sote paske yo kòmanse konnen sanksyon Etazini Damerik la. E li dwe piblik. Nan jodi a nou egzakteman 10 novanm 2022. 10 novanm 2022, jiska pou kote m ap pale avè w la, timoun pa ka rantre lekòl. Moun ki fè timoun pa ka rantre lekòl yo, pitit pa yo aletranje. E jodi a, mwen ret kwè ke rezolisyon 2645 lan ap pèmèt ke nou gon ane akademik 2023, 2024 ki pral byen pase. Paske, rezon ap senp, tout politisyen ki nan gang yo, pitit yo ap nan peyi Dayiti avèk madanm yo. Tout politisyen ki alimante ensekirite nan peyi Dayiti yo, pitit yo avèk madanm yo ap nan peyi Dayiti. Lè sa a, mwen kwè ke y ap twouve yo dans l'obligation, kote ke yo oblije kreye tout mwayen pou stabilite politik lan, li tounen nòmalman nan peyi Dayiti. Lè sa p ap gen vyolans, pou pitit pa yo ka al lekòl tou. E pami diri, ti wòch va goute grès.